Sòm 3 se yon sòm ke salmis David te ekri lè l t ap kouri pou pitit li Absalon. M ap fè lekti a pou ou. Senyè, ala anpil lènmi m yo anpil! Ala anpil moun k ap leve dèyè m yo anpil! Ala anpil moun k ap pale sou mwen yo anpil! Y ap di, A, Bondye pap delivre l. Men ou menm, Seyè, w ap toujou pran defans mwen. W ap fè m genyen batay la. Ou pap kite m wont devan lènmi m yo. Mwen rele Senyè a ak tout fòs mwen. Li rete sou mòn ki apa pou li a, li reponn mwen. Mwen kouche, mwen dòmi, mwen leve an byen, paske Senyè a ap soutni mwen. Mwen pa pè tout kantite moun sa yo ki sènen m toupatou. Leve non, Senyè, sove m non, Bondye mwen. Ou bay tout lènmi m yo yon souflèt, ou kase dan mechan yo. Se ou menm sèl, Seyè, ki ka sove nou. Beni tout pèp ou a. Pawòl Bondye ke nou jwenn nan Som 3. Ke Bondye ki gen tout pouvwa pwoteje w e beni w o non de Jezi. Amèn.